Vini tout moun ki vle. Ou tande, nou tande? Apèl la lanse. Lesenyè pa fè distenksyon, tande? Gade, gade, tande, tande. Lesenyè pa fè distenksyon ant moun ki an vètman blan e moun ki mouri. Apèl la lanse a tout moun. Li di moun ki vle. Èske gen distenksyon la? Vini tout moun ki. Menm si nou mouri, gen yon chans ankò pou pami nou resisite. Menm si w mouri, a, ou wè gen chans a moun ki la, ki espirityèlman mouri. Pami moun ki mouri yo, gen yon chans pou gen ladan yo ki resisite. Gen chans gen ladan yo ki resisite. Nou tande, e de bagay ki pale la, wi. Pami moun ki mouri yo, gen chans pou gen ladan yo ki resisite. Nan ladan yo a, m pa konn ki, èske ladan yo, èske ou menm kounye a la, sa pral depann de jan w ap detèmine, gen chans pou ladan moun ki mouri yo, gen moun ki resisite. Sa vle di moun ki mouri yo, tout n'est pas fini pou yo. Tout bagay pa fini pou yo. Yo, Lesenyè dispoze resisite yo la. Sa pral depann de ou menm si w pran konsyans, nou ale non. Sa poko lafen. Pral gen yon grangou. Malè a moun ki pa t gen yon bon depo. Sa poko lafen, pral gen yon grangou. Sa se yon pwofesi. Nou konprann? Pral gen yon grangou. Malè a moun ki pa gen bon depo. Kounye a grangou sa, ki grangou li ye? Grangou espirityèl. Sa se moman abondans lan. Oh, tande, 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 tande. Moman sa a n ap pase la, se moman abondans la. Nou pa santi legliz la an abondans? Se moman abondans sa, pral gon grangou. Malè a moun ki pa fè yon bon depo. Egzamen an poko fèt, chita nan sal de klas la. Egzamen an poko fèt, silans. Chita nan sal de klas la. Egzamen an poko fèt. Chita nan sal de klas la. Pa gen moun ki pa la k ap konpoze. Si w pa konpoze, m pa bezwen di w w ap jwenn rezilta.